Se yon plezi, se yon gras imerite ke Dye fè nou pou nou kapab pale pou li. Ann nou ouvri Bib nou nan Jan chapitre 15, e du vèsè premye jisko vèsè 5. M ap mande w, pandan w ap chèche, w ap kanpe, pou nou kapab fè lekti a. Jan chapitre 15, vèsè premye jisko vèsè 5. Je lis pour vous. Je suis le vrai cep et mon Père est le vigneron. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruit, il le retranche. Et tout sarment qui porte du fruit, il le monte, afin qu'il porte encore plus de fruits. Déjà, vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai annoncée. Verset 4. Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au cep, ainsi vous ne le pouvez non plus si vous ne demeurez en moi. Verset 5, pour terminer, je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Parole du Seigneur. Bondye beni w, ou kapab chita. E jodi a se dimanch de la Sainte Cène. E si nou ale egzakteman nan Jean chapitre 6 et d'autres passages, e n ap wè genyen yon koneksyon antre pasaj sa yo. Alò, se sa ke trè souvan ke Jezi pran de figi pou kapab eksplike de choz. E isi, lòske ap pale de sèp e sarman, c'est quoi ça? E tèm mesaj la pou maten an, êtes-vous des sarments? Êtes-vous des sarments? En un mot, si n ap pale de sèp e sarman, sèp, sa sa vle di? Si n ale nan Bib kreyòl la, n ap wè, e sèp la se pyebwa. Oubyen n te kab di pye rezen. Konprann? Se sa ki sèp. Alò, toutan pyebwa ki kanpe, li genyen sa ki rele branch. Se pa vre? Sarman, se li menm ki branch ki atache nan pyebwa. Alò, se figi sa ke Jezi pran pou l pale de kiyès? Pou li pale de li menm. Kòm le vrè sèp. E sesi pa nenpòt ki sèp non, e pa nenpòt ki pyebwa. Konprann? Li di le vrè sèp. Se Jezi menm. Donk, an en mo, nou te kapab di Jezi se kò a, nou menm se manm yo ki atache nan kò a. Amèn. Si nou pran bra, orèy, zye, tout sa ki atache nan kò a. Men vrè kò a se Jezi, Jezi. Donk, Jezi itilize sèp trè souvan, li konn itilize pòt tou, pafwa li itilize dè choz. E sa yo rele figi retorik. Figi retorik. Donk, figi retorik gen plizyè, gen anpil, men Jezi pran. Trè souvan, sa pafwa li bay pwoblèm. figure de rhétorique li bay pwoblèm, sa pral depann de kòman ke w ap eksplike l pou ke moun kapab rive sezi sa ke w vle di. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. M swete ke nou la. E mwen sonje genyen yon pastè ki te soti Ayiti, ki te vini legliz nou, epi li te pran yon figure de rhétorique pou te kapab eksplike yon bagay. Donk sa ke l ap eksplike, l ap eksplike de la Bible, de la parole de Dieu, men l te pran imen, li te pran moun, li te pran gason avèk yon fanm pou te kapab eksplike yon pasaj atravè Labib la. Gen yon frè ki te di, pastè sa genlè posede ak demon. Poukisa? Paske li pa konprann sa pastè a ap di, pastè a genlè pa wè fi ak gason vin pale la. Bon, sanble frè a te gen pwoblèm tou avèk bagay fi. Donk, li pa t ankò marye, li pa konn sa ki pase li, pa gen moun konsa ki trè espirityèl. Li wè w pale bagay de fi avèk gason an, li move, li fache, li pa vle tande bagay konsa. Poutan, trè souvan ke Labib pran des figures rhétoriques pou eksplike yon bagay. Isi, lòske Jezi ap pale de sèp, mentnan se yon figure de rhétorique ke nou rele metafò. Se yon metafò li ye. Donk, sa ke l ap eksplike a, ebyen, lòske nou ale nan metafò, kisa yon metafò vle di? Se resanblans antre de choz. De bagay ki sanble, sa rele metafò. Ok? E, mentnan, lòske Jezi pale de sèp, epi l pale de sarman, donk se yon metafò li ye. Se de bagay ki sanble. Sa vle di kò a epi plis branch yo. Amèn. Donk se sa ki bay pyebwa, pa vre? Pyebwa li konpoze anpil lòt bagay, men prensipalman li konpoze de kò a, oubyen sa nou rele sa ki kenbe kò a, donk kò a, branch yo. Donk branch yo, yo menm, yo se sa, sarman. Donk se sa ke nou rele, biblikman palan, oubyen èmenetikman palan, nou kapab di se yon metafò. Nan, poukisa ke nou ap pale de les figures de rhétorique maten an? Se poutèt nou kapab konprann egzakteman Labib, pawòl Bondye. Pou ke lè Jezi, nan Jan chapitre 6, Jezi ap pale de pen, yon lòt figi de retorik ke l pran pou l pale de pen. Li di, Mwen se pen an, pen ki bay lavi a. Moun ki manje m, w ap viv, w ap gen lavi. A, gen pwoblèm la. Gen pwoblèm. Men moun yo k ap tande l la, foul la k ap tande l, di, men sa nèg sa ap di la menm? Yo pa ka konprann paske kòman yon moun ka, yo di konsa, kòman, apa, e pa ti nonm yo rele Jezi a, en, ki soti a Nazarèt la, ki fèt lòt jou la, ou konprann, kounye a, men l vle ban nou kò l pou nou manje. Li genlè konnen se kanivò nou ye. Yo pa ka konprann paske kòman Jezi ta vle bay moun kò l vrèman pou manje? Ebyen, Jezi pran sa yo rele yon metafò, yon figi de retorik pou kapab eksplike egzakteman se li menm ki lavi a. Nenpòt moun ki manje pen sa a, se vrè pen ki bay lavi a, ebyen w ap kapab viv. Nan foul moun t ap tande Jezi. Pandan Jezi ap pale, l ap pale de pen, li di Moyiz te bay pen an, men Moyiz pa t bay vrè pen an. Li di, se mwen menm menm ki se pen ki bay lavi a. Paske pen Moyiz la, konprann, pen sa ke m ap pale w la, se Papa m menm ki voye l pou nou, ebyen pen sa se yon pen ki soti dirèkteman nan syèl. E nenpòt moun ki manje l va gen lavi. Poukisa Jezi pran de figi trè souvan pou pale? E m ap di w sa, kretyen. Pawòl Bondye di, sa ki gen zòrèy pou tande, tande. Trè souvan, nou wè Jezi pale an parabòl, li pran de figi de retorik, li pale an parabòl. Se yon figi de retorik, parabòl, se pa vre? Pafwa, li pale an parabòl, men menm disip yo pafwa pa konprann. Men disip yo pa gen pwoblèm avèk sa, paske yo konnen Jezi abitye pale an parabòl. Jezi abitye pran de figi de retorik pou pale. Jezi t ap pale, epi pandan l ap pale, men disip yo di, Mèt, poukisa ou pale an parabòl? Jezi di, m pale an parabòl, afen ke moun ki gen zye, yo pa kapab wè, ke moun ki gen zòrèy pa ka tande. Men nou menm, m ap eksplike nou parabòl la. Bondye beni legliz. Ou konn yon bagay ke m reyalize, kretyen? Bondye vle tout moun sove. Ou wè si pafwa gen mesaj k ap preche nan legliz ou pa tande l, ou mèt al kot Bondye, ou mande poukisa ou pa t la. Bondye beni w. Poukisa ou pa tande mesaj sa a? E pafwa menm pastè k ap goumen, menm predikatè k ap goumen, m ta renmen tande l, e te tande mesaj la pou lavi l kapab chanje. Pastè p ap kapab fè anyen. Pafwa se Dye menm ki pa vle l tande mesaj sa a. Mwen menm, mwen konsa pafwa gen kèk mesaj ke m preche. Epi se lè sa pafwa ou wè ke swa sèvis nan semèn nan manke moun ki tande mesaj. M pa renmen preche pa tande, pou moun pa tande m. Paske se pou moun mesaj la ye. Amèn. E lè m wè, e pafwa menm ou menm k ap preche a, pou nivo ke w wè Bondye itilize w, ou mande kote pèp la poukisa li pa t la. Poukisa se ou ki pa la? Ou ta dwe poze tèt sa, tèt ou kesyon, poukisa se ou ki pa la? Men Jezi te bay repons lan, li di, mwen pale, afen ke gen moun ki gen zòrèy pou tande, yo p ap ka konprann anyen. Gen moun ki gen je pou yo wè, men yo p ap ka wè anyen. Men l di nou menm disip yo, M ap pale pou n kapab konprann, m pral eksplike nou. Pandan Jezi ap pale ansanm avèk, l ap di li se pen ki bay lavi a. Nenpòt moun ki manje l, ou va gen lavi an ou menm. Ebyen, ou konnen, m ap di w maten an, Jezi se pye sèd la. Li se pye rezen an. Nenpòt moun ki atache nan branch lan, li di gen lavi. Maten an, m vini pou m di w kapab rete atache nan branch lan. Depi w rete atache nan branch lan, depi se vre ou se saman ki atache nan branch lan, ebyen, ou gen lavi. Paske Jezi di, nenpòt moun ki atache nan mwen, w ap jwenn lavi. E nenpòt moun mwen atache nan yo, w ap gen lavi nan ou menm. Ou konnen gen branch ki pa atache nan pyebwa? M vin egzòte w maten an kapab atache. Disip yo, yo te vrè saman ki te atache nan pyebwa a, ki se Jezikri. Paske Jezi konnen. Jezi ap pale konsa, l ap pale de pen, l ap pale de Abraram, l ap pale de Moyiz. Men, lòt moun ap mande, men, e pa lòt jou la li fèt, men l ap pale de Abraram. A men li genlè konnen ke l pi gran ke Abraram. E pa lòt jou la li fèt. Men la di, depi Abraram te fèt, li te gentan la. Ki kote l te ye? Yo pa t ka konprann sa Jezi t ap di. Yo sitèlman pa konprann, lòske Jezi ap pale, finalman, ki sa yo fè? Yo ale, yo tchipe, epi yo vire do yo, y ale. Alò, la kesyon a poze, pouki se yo ki ale? Bondye beni nou. Bondye beni w legliz. Pouki se moun sa yo ki ale? Pouki se foul la ki ale? Paske Jezi pran de figi de retorik mwen di w, pou li pale de pen. Men, finalman, moun yo pa konprann sa l ap di. Paske kòman ke l kapab bay kò l pou moun manje? Finalman, yo ale, yo vire do yo ale. Men ou konn sa Jezi di disip yo? Li di, E nou menm, sa n ap fè la? Poukisa nou pa ale tou? Poukisa nou pa ale? Se paske disip yo, yo te vrè saman, Bondye beni w, ki te atache nan branch lan. E piske disip yo atache nan branch lan, nan kò a, yo se branch lan ki atache nan kò a, yo pa ka dekole, yo pa ka detache de Jezi, de Jezikri. E piske yo pa ka detache, ebyen yo atache nan bwa, nan pyebwa, ebyen piske yo atache nan bwa, ebyen yo rete la, paske yo abitye avèk Jezi. Jezi trè souvan pran des figures de rhétorique, Jezi trè souvan pale an parabòl, Jezi trè souvan pale de metafò, anpil dòt ankò. E disip yo, yo rete atache. M pa konnen si w atache, paske tèm nan di, Êtes-vous des sarments, les vrais sarments? Èske se vrè branch ki atache nan pyebwa a, ki se Jezikri? Ou konnen gen moun, lè w ap preche, piske mesaj la sanble avèk aksyon l yo, yo fache, yo boude, pafwa yo pa tounen ankò. Pafwa, lè mesaj la preche, mesaj la se pou yo mesaj la ye, kisa yo fè? Yo fache, yo soti pou yo fè zen, yo soti pou yo fè kont. Men, vrè saman, lòske li resevwa yon mesaj pou lavi l, li kontan, li dakò pou l chanje. Li dakò pou l chanje. E n ap di maten an, bat pou ke se branch ki atache nan pyebwa a, ki se Jezikri, oubyen nan pye rezen an, ki se Jezikri. Nan Jan chapitre 6, vèsè 51, 54, Ezayi 5, vèsè 7, li pale de lalegori, ki se yon lòt figi, ki se yon lòt figi de retorik. Konprann? Yo di lalegori se diferan metafò ini antre èl e dont chacun représente une réalité correspondante. Kounye a lalegori a se yon lòt figi de retorik, se yon ansanm de metafò, men kote ke yo chak yo gen yon reyalite korespondan. Ki pa menm. Trè souvan, m konn ap pale de de bagay nou wè ki sanble, men poutan ke yo genyen yon reyalite ki pa menm reyalite. Ki pa menm reyalite. Maten an, kisa ke n ap mande w? Se pou w rete atache. Atache nan pyebwa. Paske depi w se vrè sèman, w ap rete pou atache. Vrè sèman, w ap rete pou atache nan pyebwa. Ki se Jezikri. Paske se nan Jezi ki gen lavi. Finalman, pandan Jezi di disip yo, poukisa nou rete la nou menm? Poukisa nou pa ale? Pyè kanpe, li di, ki kote nou prale, Senyè? Si se nan ou ki gen lavi. Si se nan ou ki gen lavi. E vini maten, pou n di w maten an, se nan Jezi ki gen lavi. Bondye beni. Rete atache. Rete atache a Jezi pou kapab jwenn lavi. Pa fache pou nenpòt ki bagay. Dakò pou nou obeyi a la parole de Dieu. Dakò pou nou mache selon la volonté de Dieu. E konsa n ap kapab grandi, n ap kapab pwospere, n ap kapab avanse vè lavan. Pa fache lòske pawòl Bondye ap pale. Menm jan foul moun sa yo ki te tande Jezi ap pale, yo pa ka konprann sa Jezi ap di, finalman yo vire do yo, y ale. An nou fè tankou disip yo. An nou fè tankou Pyè. Pyè di, Senyè, ki kote nou prale si se nan ou ki gen lavi? M pa konnen. Lòske nou pale de lobeyisans, ebyen, nou dwe obeyi a la parole de Dieu. Se pa fache pou nou fache, obeyi pawòl Bondye. Sa Bondye di pou nou fè, se sa pou nou fè. Pa fè bagay an deyò de la volonté de Dieu. An nou mache dan la fidelite. An n pa fè nenpòt ki bagay, an n pa mennen nenpòt ki aksyon. Nou dwe kretyen k ap priye e veye. Se yon tèm ke pou m pale pou sou li. priye e veye sou pasaj sa a. Gen anpil bagay pou nou ta di sou li. M p ap pran l maten an. M ap di w priye, veye. Trè souvan nou priye, nou priye, nou priye, men nou pa veye. Nou pa veye. Labib di priye, veye. Petèt gen moun ki panse ke priye veye, se annik priye, yon je ouvè, yon je fèmen. Non. Se pa sa. N ava gen tan pou nou eksplike w sa sa vle di priye veye. Paske Labib di nou ke pridan kòm yon sèpan. Pou ke n kapab mennen yon vi ki agreyab anvè Dye. Pou ke n kapab mennen yon vi ki pwòp devan Bondye. Pou ke n kapab modèl nan sosyete sa ke n ap viv la. Pou nou de disip ki atache. Pou nou de vrè saman ki atache nan pye sèp la. E pa san rezon Jezi ap pale konsa, paske Jezi konnen moun sa yo k ap tande a, donk li pale pou yo pa konprann menm, paske moun sa yo, yo pa vini pou yo sove, yo pa ka vini pou yo tande pawòl pou ki fè yo sove. Men nou menm disip yo, m ap eksplike nou parabòl mwen yo, m ap eksplike nou figi retorik sa yo, pou nou kapab konprann, paske nou deja moun sove, nou se moun ki atache nan pye sèp la. Èske vrèman ou atache nan pye sèp la? Èske vrèman ou se de vrè saman? Fè yon ti reflechi sou lavi w. Èske m se yon vrè saman? Èske vrèman m atache nan pye sèp la? Anpil fwa nou wè gen moun ki vini y ap koupe pye bwa yo, ebyen branch yo, yo debranche l, epi yo kite bwa toutouni. Men vrè sèp la, vrè saman la toujou rete atache. E se si atache jiskaske Kris retounen. E pa san rezon nan 1 Korentyen chapit 11 lan, li di konsa, lòske n ap manje pen an, lòske n ap bwè pen an, nou se moun k ap anonse wayòm Kris la jiskaske li retounen. Jiskaske li retounen. Jiskaske Kris retounen. Pa janm sispann anonse wayòm Kris la. Se chak jou nan lavi nou dwe ap anonse. E si l di nou dwe atache nan pye bwa, poukisa ou menm ou dekole? Poukisa ou menm ou detache? Konbyen tan ou genyen pou pa pran Sentsèn? Yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, 6 mwa, 1 an? Poukisa ou detache? Maten m vini pou m di w, ou kapab retounen tache ankò, paske Jezi fidèl pou kapab tache w nan pye bwa ankò. Petèt moun k ap grefe konn sa byen, kòman pou yo tache lòt, pou yo fè yon grèf, m pa konnen. Donk, si branch lan, yo koupe l, Jezi kapab retache w ankò. Bondye beni. Gen moun, m te di sa otrefwa, pafwa yon senp pwoblèm, yon senp pwoblèm fè ke yo rete sou wout, yo pa pran Sentsèn ankò. Yo sispann. E sa k pi rèd la, senp pwoblèm sa pafwa ki fè moun nan pa pran Sentsèn nan. Sentsèn li pa pran non. Men si mizisyen li ye toujou ap jwe. Pou kisa w ap jwe? Si w se maestro koral la, poukisa w kontinye? Poukisa w kontinye ap travay pou Bondye etandiske w kanpe sou Sentsèn? Pè w pè Sentsèn nan? Gen anpil moun ki di Sentsèn nan se madichon, pa vre? Yo pè l. Yo pè Sentsèn nan. Sentsèn nan yo pè l. Men yo pa pè sa y ap fè, yo pa pè peche. Se pa Sentsèn nan pou pè, men se peche a pou pè. Se fason w ap viv la, fason dezòdone pou pè. Se pa Sentsèn. Sentsèn nan pou pè, paske Sentsèn, Bondye pa fè Sentsèn pou modi moun, Bondye fè Sentsèn pou beni pèp li a. Paske la Sentsèn, li siyifi, nan leson frè Alphonse t ap fè maten an, li eksplike kisa Sentsèn nan ye. Le repas du Seigneur, kisa l ye. Le pain, c'est le corps de Jésus-Christ. Le vin, c'est le sang de Jésus-Christ versé pour nos péchés. E l di, lòske n ap manje pen an, n ap bwè Sentsèn nan, li di, nou se moun k ap anonse wayòm Kris la jiskaske l retounen. Nou se moun ki idantifye nou avèk Kris. Nou se moun ki idantifye nou kòm disip de Jezikri. Nou se moun ki an kominyon avèk Jezikri. Nou se moun ki fè yon sèl avèk Jezikri. E poukisa w pa vle pran? Ou wè tout sa Sentsèn nan reprezante? Epi w kanpe sou Sentsèn nan. Se pa Sentsèn nan ki pwoblèm nan. Men se peche a, se vi w ap viv ki pwoblèm nan. Sa vle di, se nan orijin nan pou w ale. Ki bò orijin nan kòmanse? Se nan peche a, epi Sentsèn nan. Se pwoblèm sa pou chache rezoud. Gen moun ki sispann aktivite yo, gen moun ki sispann pran Sentsèn. Poukisa? Paske yo di Sentsèn konn touye moun. Yo pè mouri. E gen moun tou ki fè je yo chèch, menm si yo konnen nan peche a, y ap pran Sentsèn. E pafwa, l sitèlman bwè Sentsèn, li pran Sentsèn, li pran Sentsèn, nan peche wi, li pran Sentsèn, li pran Sentsèn, li pran Sentsèn, finalman l di, Sentsèn Brezil pa beni. Paske l wè l vivan toujou. Li wè l vivan toujou, pou sa l konnen l fè wi. L ap pran Sentsèn li, ou wè. E tandiske l pa konnen èske Bondye se pasyans l ap pran. Wi, lent à la colère et riche en bonté. L ap pran pasyans avè w, frè mwen. L ap pran pasyans avè w, sè mwen. Se kite pou kite peche a. Bondye beni w. Kite l. E pafwa gen moun gen senp ti bagay. Li pa pran Sentsèn. Se vre ou kab santi w deranje, men w pa dispoze, pa peche non, ou pa dispoze pou pran l, ou pa pran l, men apre sa, ou pa ka pa dispoze toutan. Apre sa, reprann ou. Gen moun tou, si tèlman l fè yon bagay grav devan Bondye, li di, a monchè, m pa ka pran Sentsèn. M pa konnen si m te di sa isi a, on mesye ki te marye, li te sa ke m te di, m kwè m te di sa deja. E li di le jou l leve men sou madanm li, fò l touye tèt li. Yon jou, misye genlè andòmi, epi, non, se te lajounen. Epi genlè teke madanm nan, madanm nan ba l yon ti manje. Kòman sa m ap pale a, mesye dam yo? Madanm nan genlè pa vle, li byen madanm nan kout mwen. Epi san ponpe, san ponpe nan nen madanm nan. E misye fè sa l kouri. Li met deyò. Bouch nou, pran prekosyon avè l. Bondye beni nou. Pa di nenpòt ki pawòl ak bouch nou. Sa vle di, le jou leve men sou madanm ni, l ap tiye tèt li. Misye pati, li pase yon kòlmado, l achte de twa pen, l achte pwazon rat, li mete nan pen an, l al anba yon pye bwa nan yon raje, l ap tann lanmò l. Misye di lanmò sa genlè pa vini vit, li lan, li twò lan. Mwen menm m te al wè madanm nan, m al lopital la, m pa jwenn li, lè m tounen lakay li, m jwenn li, te gen de sè lakay la, youn nan lasal la, youn nan chanm nan. Mwen m te nan chanm nan ansanm avèk madanm nan, ansanm avèk yon lòt sè ki te vin wè l, paske l tande madanm nan pran kou. Epi m gade m wè misye parèt. Menm sa li pa sa li. Pastè mwen ye, menm sa li pa sa li. Paske dyab la move. Nan li ale anba kabann nan, li pran yon ti bidon. Epi l ale nan lasal la. Pa te pran madanm nan non, l ale nan sal la, mwen menm nan chanm. Lòt sè ki nan sal la di, Kisa misye ap bwè la? Epi madanm nan di, Wa, wa, pwazon, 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 pwazon. Menm kote a m kouri, m pa! Bagay la yon kout pwen m jete lòt. Misye pa l kouri, m di, kenbe l, kenbe l! Epi gen yon vwazen tou pre lakay la, yon frè legliz la, pa m kenbe misye. Epi kon nou di, kisa k ap pase? Epi nou di pwazon. Madanm nan di, woy, mwen achte lèt. Lè yo kouche misye atè pou yo bay misye lèt, misye pa vle, se pou l mouri. Ou menm, pandan misye atè a, y ap chache pou yo met lèt nan bouch li. Ou menm madanm ki pa vle sèvi ak mari w, se lè sa madanm nan vle sèvi ak misye. Madanm di, cheri, cheri, mwen renmen w, mwen renmen w, mwen renmen w, mwen renmen w. E kounye a w renmen misye. E kounye a. Epi, menm kote a, pran misye pou lopital avè li. Rive lopital, yo pran misye, yo voye l Santiago. Sa vle di ka, ka grav. Al lopital la, Santiago al wè misye. Misye t ap dòmi, madanm nan je l ouvè, li pa t ap dòmi. M rive, m wè misye, m pale ak madanm nan, aprè sa m al lakay mwen. M aprann madanm nan di, bon, pastè vin la, menm priye l pa priye avè nou. M pa okipe li. Yon lòt fwa m tounen ankò, m jwenn je misye, li pa t ap dòmi, epi m ap pale avèk misye. M di misye, fin pale, fin pale, epi m di misye konsa, kòman lavi w ye avèk Bondye aprè sa w fin fè a? Èske w konfese peche w deja? Misye di, pas! Sa m fè? Fò m bay priye pou mwen ankò. Fò m batize ankò. Paske sa m fè a bagay grav mwen fè, pas. Epi menm kote a m kòmanse ap ba l levanjil. M di kounye a menm, depi w konsyan de sa w fè ki mal la, Bondye padone w. M di èske w dakò pou konfese peche w kounye a? Li di m wi pas. Epi menm kote a nou antre nan priyè de konfesyon. M mande Bondye gras pou li. Se lè sa m priye avèk misye. Men sa priyè avan ke misye pa t konsyan de sa l fè a t ap fè? Anyen. Gen anpil moun ki panse ke pou sa yo fè ki mal la, gade sa pran, monchè m pa konn konbyen ane sa ap pran pou Bondye padone m. Non, se pa konsa. Bondye fidèl e jis pou padone w tout lè fwa ke ou rekonèt peche. Sèt, sa se pou ou, Bondye beni w legliz. Sa se pou ou. Men pou legliz la, se pa menm bagay. Bondye beni w. Kounye a menm ou mande, ou konfese peche w, Bondye, ou rekonèt peche w, Bondye padone w. Men sosyete a pako padone w. Pa panse ke paske w fin mande padon pou peche w la, Bondye padone w menm lè a, enpi pou yo gentan pran w mete w nan aktivite nan legliz la. Non. Se pa menm bagay. Paske je sosyete a wè sa w fè, pa vre? Yo konn sa w fè. A la minit ke yo pran w mete w nan plas, waw! Yo remete w ankò nan aktivite legliz la, waw! Non. Legliz la, kounye a la, yo gen pa yo pou yo fè nan aksyon pou yo fè. Men pou Bondye, se menm kote a, ou konsyan de peche w la, Bondye padone w. Men pou sosyete a, sosyete a pa padone fasil. Legliz la ap mande pou pran yon ti tan. W ap konfese peche a devan sosyete a, devan legliz. Epi pou pèp la kòmanse, konprann, pou fe a, pou kòlè la kòmanse ap desann. Èske ou se vrè sèp ki atache? Vrè saman, di, ki atache nan sèp la. E se sa ke Dye vle de nou menm. Pou nou atache a li, pou nou fè yon sèl avèk Jezi. Èske ou santi nan ou menm maten an, ou fè yon sèl avèk Jezi? Èske ou santi maten an, ou prè pou kapab patisipe nòmalman nan le repas du Seigneur, nan la Sainte Cène? Pa gen moun k ap fòse w. Pastè pa dwe fòse w. Se vre, nou fè kat, nou pèse kat la, men se ou k konn lavi w. Bondye beni w. Se ou k konn lavi w. Wi, Sent. Ayisyèn, ou ka modi, sa pral depann de fason ke w pran l. Bondye beni w. Sa pral depann fason ke w pran l. Men la Sent Sèn, le repas du Seigneur, se yon benediksyon. Kounye a la, si w pran l mal, wi. Ou ka modi. Paske apot Pòl di, nan 1 Korentyen chapit 11 lan, li di genyen ki pran l indignement, ki rale madichon sou yo. Li di san konte sa ki gentan mouri deja. Maten m vin di w, ann nou atache. Ann nou pa janm detache kòm salmon nan pye sèp la. Ann nou toujou rete atache. Pa kite pawòl levanjil k ap preche fè nou kouri tankou foul moun sa yo te kouri a. Non. Pa kite pwoblèm fè w kouri. Pa kite difikilte fè w kouri. Pa kite yon moun nan legliz la ki gade w mal fè w kouri. Pa kite menm pastè a ki ta pale yon jan mal avè w pou kouri. Paske souveren sakrifikatè, li te pale mal avèk Àn. Àn pa t kouri. Àn te di, se sèvitè Bondye. Se yon bagay m vin mande Bondye wi. A souveren sakrifikatè di l, madanm sa ou tou sou, kote w sot la? Ou genlè bwè. Se menm avè w ta di, frekan. Kote pas soti avèk? Hein? Sèvant lan di, sèvitè Bondye, se yon bagay m vin chache nan men Bondye. Epi la pa gen benediksyon an wi. Ou mèt ale. Lòt ane sa w ap chache nan men Bondye a, Bondye beni w legliz. Ou wè si l ta fè frekan? Li pa t ap jwenn li la. Li pa t ap jwenn li. Ann nou rete atache. Êtes-vous des salmons? Êtes-vous des vrais salmons? Que le Seigneur vous bénisse.